Pèp ayisyen, se Desalin. Nou rive nan lè pou n fete drapo nou an ankò. Men gen kèk bagay m ta renmen mande nou. Ak ki santiman n ap fete drapo a jodi a? Se vre anpil moun pare pou fete drapo a, men èske gen anpil moun ki pare pou defann drapo sa a? Èske drapo monte lekòl toujou? Èske moun kanpe lè drapo ap monte ankò? Èske se vre san moun sa yo ki te koule pou ba nou drapo sa a, yo te koule anven? Konbyen moun k ap goumen tout bon pou peyi sa a? Pèp ayisyen, èske nou gen fòs etranje nan peyi a? Èske nou konn sa m santi lè m wè sa drapo m nan ap pase lòt bò fwontyè? Se ke nou pèdi tout nosyon de fyète nou. Èske peyi m nan toujou la perle des Antilles? Èske Jakmèl toujou la belle ville du Sud-Est? Nou rive lè pou n fete drapo a pèp ayisyen. Ke nou te dyaspora, ke nou ta viv ann Ayiti, se yon sèl drapo n genyen. Ann fete l. Angiz nou goumen youn ak lòt, ann goumen youn pou lòt. Si drapo nou se fyète nou, lè sa a, n a fete drapo a jan nou dwe fete l la. N a monte drapo a wotè n dwe leve l la. Bòn fèt drapo.